vini. An ou gen mennaj? Kanpe, kanpe. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral fin al fè yon tès pou ou. Depi sa m wè a se sa l ye, ou menm a manman w, nou cho avè m. Devan! Devan! He he! Nou cho avè w! Devan, devan! Cheri manje a bon wi. E madanm ou fè l wi. Manje sèl lanmou te ka fè. Ou frekan. Pou sa tout vyolans sa. M fè tout. Ebyen. M pral goute vyann nan m wè si l gou. Pa vin enkyete w, m ap met nan bouch ou. Bon non, renmen vyann. Bebe. Mwen m pap bwè vyann nan, m ap bwè diri a. M ap bwè diri. Mèsi cheri. Mwen mete ji pou ou. Tèt mwen fè m mal. Sa k pase menm? M pa konnen. Chalè dife a. Ou wè se sa cheri. Fò w manje bebe. Tèt mwen fè mal di fò m manje. Fò w manje cheri. Si w pa manje ou pap rete anfòm non bebe. Ou konn sa? Sa w ka di m konsa cheri? Anyen, mwen bon. Ou si? Ou pwomèt mwen ou pap kite m menm nan moman difisil? Non, mwen menm pa vle cheri. Ou kwè sa? Yeah. Pour le meilleur et pour le pire. Wi. Ok. Je me respecte. Mwen kontan wi, tèt mwen fè m mal. Enben antre non cheri. M ap vin jwenn ou, m ap fin manje. Dakò bebe? Dakò bebe. Cheri, ou konnen w gon sistèm lakay ou. Fò w retire l. Fò w retire l. Sa fè plizyè mwa, ou gon sèl slogan nan kay la, se ou k ap depanse, se ou k ap depanse. Wi, m konsyan se ou k ap depanse. Se ou k ap depanse. N ap gen pou nou jere de bagay, pou nou konsantre nou ansanm pou nou fè l. Se pou sa m di w sa. M konprann ou leve bonè w al travay. Se sa, se ou ki gen chans. Fi gen plis chans ke gason pou jwenn travay, bebe. Bebe m mache, soulye m fini nan chèche djòb. Men fòk ka konprann mwen tou. Konprann mari w, konprann mari w. Men cheri, a chak fwa, a chak fwa w ap di m se ou k ap depanse, se yon kout kouto w pran. E vizibleman, ou pran kout kouto a, m pran l tou. Ok, m konprann. Chak fwa w pran kout kouto a, imajine w se yon lòt fi tande, w ap envesti, w ap envesti, w ap imilye m. Kounye a la, lè fi an pase menm li pran m, sa w pral di? Ah, m pa konn bagay la tanke fanm m bezwen. Ah, tanke. Toulèka, ban m di yon bagay, e pa sa nou, e pa sa nou vin jere la. M konprann sa w di an, e pa sa nou vin jere la. Kounya la, n ap jere zafè Kettia ki ansent lan. Kòm li di l al dèyè jenòm nan pou l vin la. Kiyès? Kòm li di l al dèyè jenòm nan pou l vin la. Ouvè pòt la, ouvè pòt la. Ouvè, antre! Lè l vini pou nou konn pou nou tande jenòm nan, pou nou konn ki vèsyon pa jenòm nan nan istwa. Paske si e pa t ou menm tout bagay sa. Mwen dayè m pa gen pou m di misye, e misye ki gen pou l di. Ou konprann? Si w pa t jere tout konsa, bagay yo pa t ap rive jis la. Oh! Genlè. Chita, chita, chita. Apo, cheri, apo di, manmi papi, vin chita la. Cheri, ba, ba, ba. Vin chita la, vin chita la. Kite jenòm nan kouri sou boulva. Kite l kouri. Ouvè kò w sou boulva, gason. Kounye a la menm, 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 m pa konprann. Sa k genyen manmi? Konsa w akeyi m? Mwen pa di w li gen anyen non. Manman w ap pale w ap dekoute manman w nan pawòl li. M pa konprann anyen menm non. M pa ba w kèk sa bòbò m nan la. Kounya la wi. Zanmi, retire men w nan fim, kijan w rele zanmi? Ok. Se mwen kap, se mwen menm kap prezante w. Non pa m se Valou, Legrand, e m ap etidye Dèlma 95. E m se yon jèn etidyan k ap etidye syans kontab e tou sa. Tou sa. Kòman tou sa? E pou plis enfòmasyon, e si nou bezwen, m ap ba nou rès yo, men m panse ke se nou pou poze m kesyon, pou m ka di nou sa m. E poko wi Jòj. Kounya la menm, ou pa t konn kote w t ap vini? Non, m te tou sou wout la, bò kamenajman, epi lè l rele m li di m sa, epi m tou di ok. E vre? Bò kamenajman. Kounya ou pa, ou pa, ou pa wont pou w vin prezante w konsa la devan pòt kay ou? Hey! Men jis m pa vin prezante m non manmi. Li te di m li e pa paran l gon fèt k ap fèt. Epi nan moman sa, ou bezwen prezans mwen, epi m tou. M ta renmen w pale m de derespè w fè lakay mwen. Talè cheri. Ban m di w ti pawòl, gason. Èske se mwen ki gen pou di w oubyen ou menm ki gen pou di m? Jiska mentnan, m pa konn anyen non. Ou pa konn anyen? Non. Ou serye menn? M pa konn anyen, pè a. Zanmi m, ban m di w ti pawòl. Sa vle di ke ou pa t di, ou pa t di l poukisa w t al rele l la? Ou serye? Ni ou menm ni ni avadra la nou serye? Manmi, m pa yon avadra, mwen rele Valou manmi. Zanmi m, ou pap vin fè lojik anndan lakay mwen. Sa e kay mwen li ye. Talè m fè w pale la tou kanpe. Alèz ou tou alèz? Mwen, non nou ba w chèz. Zanmi m, ban m di w. Ou konnen ki frekansite ou fè? Depi aprè 30 segonn ou te fin fè sa w te fè a, ou te dwe rele m nan telefòn. Poukisa, pè? Poukisa? An? Ou gwòs pitit mwen, ou di m poukisa? Ou di m poukisa? Gwòs ou di, pè a? Wi, ou gwòs pitit mwen, ou di poukisa? Shit! Pè a, ban m di w. Mwen se yon jèn. Se manaza, mesye. Ou pa, li pran pòz li pa konnen ankò, hein? Bon, manmi, m pa konnen, ou di m konnen, manmi. Ou pa konnen? Non, manmi, m pa konnen. Bon, ou menm, w ap vin pran pòz ti bebe la. Poze isi. M pa vle, poukisa? Bon. Ou pa kite yo pale avè w? Chita la, kounya chita la. Avanse zanmi, avanse. Avanse, chita la. Pè a. Pè a. Ou pa di misye poukisa w te mennen l la? Pè a. M panse w t ap di l sa pa vle. Ou pa oblije ap reyaji avè m konsa. Anben se nou menm ki t al anba l menm wi. Manmi, tanpri, rann mwen sèvis, pale pi byen avè m. Chita, chita. Pale pi byen avè w. Tansyon monte. Pale pi byen avè w. Dja, ou pa janm di m ou ansent non. Ou te jis di m pa move jou pou m ka vin chita pale yon bagay avè w isi a. Ou wè tout kòb nou depanse se nan lib nou depanse yo. Mwen depanse nan lib. Se yon kòb nou depanse nan lib. Ou wè se sèl pou m te voye al vann. Ou konprann? Tout kòb sa yo m te ka pran kòb sa yo, mwen menm m regle afè m avè yo. Men papi, èske w konn fè lojik sa yo ansanm avè l? Epi je l chèch. Si m konn fè lojik sa yo, wi. Je l chèch. Ou gen chans, ou gen chans wi. Ou gen anpil chans wi. Ok, ban m di nou sa. Jenòm, e m ap tande w. Ki desizyon? Paske mwen menm, ou gentan mete m nan dlo deja. M pa renmen konn desizyon. M panse ke tout desizyon pou m ta pran, ke m panse ke yon demwazèl ansent, e mwen m ak demwazèl la, nou chak ap etidye yon bagay, m panse ke n ap fin fè timoun nan, epi nou tout ap toujou lekòl la. Zanmi m, nou pral pase nan faz 2 a. Frè m, se paske Ketia li menm pa t pran wòl li nan wòl ke m te mete la ki fè jounen jodi a se sa k reprezante devan m. Pa bliye pè a, nou de timoun, e tan sa w te pase l tou. Nou de timoun. Moman foli a ou te pase l tou. An timoun ou ye? Timoun ou ye? Nou la de jèn. Bon, lè fini ban m di de ti bagay. De pè zanno nan zòrèy ou. Sa w ye menm, sa w ye menm. Ou gang ou ye menm. Pè a, m pa yon gang. Kounye a pou on gang mennen nan kay la vin. Bon m di w papi, se jan peyi a ye akoz de ensekirite, li oblije mete l men li pa vagabon pou sa. An pou ensekirite, sa vle di zanno se jile pa bal yo ye nan zòrèy li. Non kòmsi. Pè a mwen jis mete l pou kòmsi pou moun yo panse se menm moun m ye avè w nan lari a. M pa mete l pou sa. E m pa nenpòt ki pè a. Pa nenpòt ki. E m soti nan yon gran fanmi. Epi zanmi m ban m di w, bagay w ap vin pale m la, bagay. Mande jenòm nan ki desizyon. E mwen k pral ba l desizyon l. Afè bagay w ap vin pale bagay etidye. Ò ou te konnen se etidyan ou te ye se sa w t ap regle? Men pè a, lè w etidyan sa gon kote lekòl ou pa ka rive? Zanmi m, ban m di w frè m, mwen menm, pitit mwen mwen menm, envestisman ke m fè m p ap fè pou granmesi. Ou wè frè m, ou wè ou gen chwa a la kounya la, chwa sa m pral ba w a ou tou gen l la. Wi, nan 3 M yo w ap chwazi youn ladan yo. Epi w ap konprann sa m ap di w la mwen menm. Sa vle di pa la papi? Fèmen djòl ou. M te pale avè w? Pè a, lè w di 3 M nan, sa w vle di? Sa m vle di? Zèpon Kettia kòmanse pouse. L ap, moun ap pale, l ap reponn. Zanmi m, al mande moun lakay ou sa 3 M nan vle di. Men pè a. M pa gen pou m di w. Dayè wè frè m, m gentan, wè m gentan gen doubli w nan men m. Pè a, m pa konn de kisa w vle pale. M gentan gen sòs ou nan men m. Oke? Al di moun lakay ou sa 3 M nan vle di. M p ap fè kou pou ou. Al di moun lakay mwen sa 3 M nan vle di. Bon Jòj, bon Jòj bon li nan tout pale anpil sa avè nou non. Mwen menm m pa nan tout pale anpil sa. Jan manmi m ak papi m pale tankou son moun yo te anbarase ansanm avè l. E vre? Jòj reponn Kettia non. Men Kettia ap bat mwen la wi. M ta renmen konnen sa 3 M nan sinifye pou m ka pale de li. E vre? Paske m fè w travèse pou m gad ti kou lan, ou panse se kot nou moun yo te chita? Di pa w konsa. Pase w isi. Pase w isi. Ok. M panse ke si gon bagay ki pou di, m ap mennen paran m la nan jou a la, n a chita pale avè l, epi n a fin konfime rès bagay yo. Zanmi m le pli vit ke posib wi. Ok. Ale manmi. M ale pè a. Tcha, ou al kondwi? Si ke sa pa kondwi, m ka kondwi monchè. E pa kondwi w ye? M ka kondwi monchè.